t konnen si lavi Amerika lè w lwe chanm fò w peye, fò w achte tout bagay tou pou met ladan l. Lè m fèk vini isi yo, m lwe ti chanm nan san anyen. M di, o, pa san anyen, m fèk vini, m pa gen anyen pou m dòmi, m pa konn si pou m dòmi atè, si pou m dòmi anlè, m pa gen kabann, m pa gen anyen, merd, sou kapèt la sèlman. Kounye a moun nan prete m yon ti dòmi dous pou m dòmi. Li prete mwen, m wè li prete m ni timoun, m pa gen anyen nan yon kay. M ranje ti dòmi dous la kankou se yon ti kabann. Li te prete m yon zòrye tou, a yon dra, yon dòmi dous. M ranje dòmi dous la kankou yon ti kabann, m fè l fè, m kase l an de, epi m mete l tou long nan kwen mi kote m kouche a, m ranje zòrye a. M ranje kankou ti kabann byen bèl, m plwaye ti dra mwen voye sou li. Moun nan m tande l ap pede joure mari l, li bezwen dòmi dous la. L ap joure mari l chak jou pou dòmi dous la. M tande wonn, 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 wonn. Epi m tande yon lè l di konsa, oh, fò fout fè Stanley ban mwen lenn mwen. Fò Stanley ban m dòmi dous mwen. O dat sa Stanley pran dòmi dous la, l ap fè kay la santi. Gade li, li ouvè dòmi dous la atè, l pa janm leve l atè a. M di, oh, m di dòmi dous la, m pa leve l paske, m pa wè pou m leve l paske m ranje koko ti kabann, m pa pede ap vin ranje l, ranje l, m ranje l epi m souke dra a sou li chak maten. M ranje kòm yon ti kabann, m pa byen pede leve l. Li di, oh, w ap fè kay mwen santi. M di, oh. Manje, lè m pral travay, bòl pou m met manje mwen, li jete yo nan trash. Li gen yon kouto, m bezwen fè manje, li sere kouto l la. Se yon moun m al kote byen lwen, l prete m yon kouto. Lavi Ozetazini timoun. Fò w wè pou tande epi bat pou nou fè non nou lè nou tonbe nan difikilte sa yo wi. On bon zanmi m rele mwen, li te fè m vin isi, li mete m nan machin li, li fè makèt pou mwen, li achte kiyè pou mwen, li achte zòrye pou mwen, li achte 2 pantalon mwen, li achte kiyè, on asyèt, tant d'autres choses li achte pou mwen. Lè l achte li, epi m ap distrè m bagay sa yo. Lè, e moun nan te konn ban m ray pou m al travay. M pa di sa pou di m nan kont a moun nan non, mwen a moun nan nou vin byen, nou alèz, li se bon moun. Bon, dyab te gen dwa manifeste l pou sa te rive m, paske fò gen de wout ou tonbe, fò jwenn on difikilte pa on lòt moun. Ou konprann? So, m pa di sa pou di m nan kont a menm moun nan, even moun nan t ap tande live la, m panse l k ap tande l, nou pa gen okenn pwoblèm paske nou fè lapè, nou alèz. Dyab te ka manifeste w pou l te fè m sa, si te nan sa tou pou m te rive, fòk li pase m. Defwa lè nou nan yon pwoblèm, pa bay tèt nou anpil pwoblèm. Ou konprann? Paske fò w pase ladan l e ou pa ka sòti anvan lè. Fò w kite l tout sa k pou pase fin pase before ou sòti. Gade ravèt oh. E premye fwa pou ravèt. Mèd pou ou, al regle sa pou regle e Jennifer. Jennifer Pierre. Al regle sa pou regle. Transfè m sot fè pou manman m lan mèd. Sot regle tout afè m a gade ravèt. Pou ravèt m gen la, yon sèl wè. On sèl wè pou ravèt m konnen m gen isi a. E chak vandredi m flite kay mwen poutèt ravèt. Nan apatman moun anlè yo ap ban m ravèt. Ameriken t ret anlè m, Ameriken t ret anba m ap ban m ravèt. Chak vandredi m depanse 8 dola pou m achte 2 begòt ki sòti Ayiti yo pou m flite kay mwen pou m pa genyen. So si w wè yon grenn la se mèsi Bondye, on sèl ou wè m te konn gen anpil. So premye fwa w wè ravèt, nou tout k ap pale kaka dèyè telefòn. Lòt la m wè t ap pale ti pastè mal machann krèm nan. Lakay li plen ravèt. Oh machann andui santi grès. Really? Ou pa genyen lakay ou? Yo poko wè? Se pa yon sèl ki genyen cheri. Keep your fucking business. Keep your mind. Ok? So timoun, e pa yon sèl pou wè. Si w yon sèl ravèt li pa anyen. Ni moun ki la kou a li pa gen lakay li. Ou pa gen lakay ou cheri? Ou ka menm gen pinèz. Ou wè mwen menm ou wè m pa anvayi avè yo la paske chak vandredi m flite tout kabinèt mwen. Ki te mele m ou te wè ravèt. Bagay m mete nan kizin sa yo la tout se pou m voye Ayiti e yo gen dwa gen ravèt ap sot ladan yo. Premye fwa ou wè ravèt, kòman w gen lakay ou? Yo pa wè w pa gen, right? Ale wè w pa menm gen menm kale yo kèk chanm ou anfèmen ka yon moun pa a 3 moun. Ou konprann? So, moun nan jete bòl mwen, li jete tout bagay. Li mete m deyò sou 22 jou. Tèlman m jwenn pèsekisyon. Lè m soti, yo di, oh, ou te sèvi nan pat mwen, sa e pa t vre. M pa t sèvi nan pat yo, m pa t sèvi nan savon m. Premye jou m mete pye m atè, yo te jete tout afè m nan èpòt Miami, pafen m, pat mwen, diven, bagay m te pote, yo jete tout. M di moun nan mennen m demen, se l mennen m bonè, m al achte on pat listè, bagay m pa t vle wè vye pat pike a. E m achte on pat, on savon. M bwose. Lè m santi moun nan di yo sèvi a pat madanm mwen. Dam nan di mwen, ou pap monte machin mwen jodi a pou al bay, pou al travay. Ou santi, paske ou fè yon semèn avèk yon sèl rad sou ou, ou santi m pap kite w monte machin nan sou pitit mwen. So, yo vin mete m deyò sou 22 jou. Lè yo mete m sou 22 jou, deyò sou 22 jou, so mwen, yon lòt moun, mwen al anfèmen yon ti chanm nan men l. Sou de twa mwa ankò menm pwoblèm nan. Moun nan, m pa konnen poukisa l te fèmen m ni, I don't know. Li di m konsa e li p ap lwe ankò. Non, li pa t lwe ankò. Non, te gen ti pwoblèm, mwen te pa t sa. E li te di m li l ap move, l ap kite kay la, l p ap rete ankò, bagay sa yo fò m sòti. M sòti. Se sòti m potko jwenn kay. M te gen yon zanmi te ban m fè yon ti ladesant pou 3 jou. Hey baby, Farah something like that, I don't know. Sylvestre. Sa Farah Sylvestre. E zanmi an ban m fè 2 3 jou, ofis la di m ok, y ap ban m kay la rapid. Yo te ban m kay la sou yon semèn. Yo di m peye, m te peye 1400 konbyen dola, yo ban m kay mwen. M antre nan kabann. M antre nan kay mwen san veso, san anyen. Bon, aktyèlman, m.